Bonjou, bonswa, tout moun k ap gade nou nan maten e aprèmidi. Kòman nou ye? M pase la, pou m konnen kòman nou ye nan moman an. Nan moman kowona sa, m konnen lemond antye an boulvès. Jiska prezan la, poko ka gen solisyon pou maladi kowonaviris. Solisyon an se rete anndan kay li ye. An nou kontinye rete anndan kay, an nou kontinye lave men nou, an nou kontinye fè tout pridans ke yo mande pou fè. Kontinye dezenfekte kay nou. So, m pase la, espesyalman m salye avèk pèp ayisyen ki nan Repiblik Dominikèn nan moman sa. E vini, m salye nou, tout pèp ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, m salye nou. E m konnen ke sitiyasyon an pa fasil, li pa dous pou nou nan moman. Men genyen ki pi mal pase lòt. E talè a la, m sot pase nan de twa kay ayisyen, m sot vizite, m sot mande kòman yo ye, nan sitiyasyon an, kòman sa ye. E genyen ki vrèman nan sitiyasyon difisil. Paske pa gen travay, pa gen aktivite, pa gen kòb. Yo pa gen manje pou yo manje. Y ap soufri. Y ap soufri an silans, jan yo di an solo. Paske yo pa gen moun pou yo rele. Yo pa gen moun pou yo mande. E m te eseye pase, m te konnen kòman sa ye. Mwen menm m pase sou rezo sosyo a la. Pou m kapab di tout pèp ayisyen yo, sa yo ki santi ke yo genyen yon bòn volonte, pase m konnen genyen ki genyen pase lòt, sa yo ki genyen yon ti bagay anplis, an nou kolabore, an nou mete tèt nou ansanm pou nou wè si n ka ede frè nou yo ki pa genyen nan moman sa a. Menm lè se diri ou genyen, ou ka bay yon liv diri, ou ka bay yon liv pwa, ou ka bay yon ti lwil. Pa gen yon bagay ki di, Men ansanm, chay pa lou. Si plizyè moun met ansanm, m panse n ka jwenn omwen yon bon ti kou pwovizyon pou n kapab mache bay omwen menm yon 10 a 20 kay. Sila yo ki genyen, si se kòb ou genyen, an nou kolabore, paske nou gen anpil frè nou ak sè nou k ap soufri, yo gen timoun, e genyen ki gen timoun, sa yo ki gen madanm, ki pa genyen pou yo ba yo. Yo pa gen manje, yo pa gen anyen, sa yon ti jan e frape nou, fè nou mal, e sa fè m ap voye yon gwo kout chapo avèk staff ki kable la, k ap fè yon gran travay nan moman sa, ki deside bay 24 kay èd, 24 kay yo deside ba yo èd, e tankou diri, lwil, espageti, yo deside mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè sa. E m salye nou. An nou kontinye travay sa. Mwen menm, m pase la, kèlkeswa moun, kote w ye an, depi w santi Bondye mete sou kè w, ou santi w gen volonte, ou gen dwa kontakte avè m, m ap kite nimewo m anba videyo sa. M ap kite kontak mwen. Ou gen dwa ekri m, ou gen dwa di m men kisa m genyen, men kisa m ka bay. An nou ede frè nou yo. Nou se yon sèl san, nou se yon sèl la. E nou pa ka kite yon lòt ap soufri pase yon lòt. Si w genyen, se yon gras Bondye fè w. Men si Bondye fè w gras, li beni w, ann beni yon lòt. M te pase la nan moman sa, m te kapab di nou sa, fè nou konnen kòman sitiyasyon an ye pou yon seri de Ayisyen, frè nou yo nan Santiago. Silvouplè, m pa mande nou pou mwen, men an nou fè yon fason pou n wè si n ka ede frè nou yo ak sè nou yo. M sot pase yon de twa kay, m sot wè kòman sitiyasyon yo, men yo pa vle m fè videyo, yo pa vle vizaj yo parèt, se sa k fè m pa moutre nou. Men, an nou kolabore. Si n kolabore, Bondye ap beni nou plis. Si w genyen yon bagay, ou pataje l, w ap beni plis. Fè mesaj sa pase, abòne paj la, like paj la, epi w ap jwenn plis toujou. Pataje l pou tout lemond antye wè l, kèlkeswa Ayisyen kote w ye an, m konnen tout kote fèmen, men si w gen yon ti bagay anplis, an nou kole l ansanm pou nou kapab pote èd nou pou frè nou yo ak sè nou yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Pase bòn joune, pase bòn fen aprèmidi. Babay.